Nan ankò mwen sa. Ann nou retounen avèk wa Dagbo, Woun nan, Woun nan 2. Anfèt, ou viv avèk li pandan li la a, pandan pasaj li. E se kisa ki enpresyon l, anfèt, d'Ayiti? Kisa ki enpresyon pa li? Pa li. Bon, m ap di w li klèman. Li di l an plizyè fwa, Ayiti pa on kote li santi l s on touris. Ayiti se son dezyèm chez lui. Li di, bi wa a, se lè l gade, paske lè ou vin on chèf espirityèl, fò w gen on vizyon, fò w genyen on pwojè de sosyete. E pwojè de sosyete wa a tèlman bèl ke m twouve l ekstwòdinè, se ke li panse gon sèl vodou. Vodou an pa kapab vodou pèp ayisyen, vodou ginen, vodou tèl lòt kote. Non, gen yon sèl vodou. Du moman ke ou pratike li, ou pratike enèji sa a, ki yon enèji natirèl lakay ou, ki yon pouvwa an menm tan, yon pouvwa sakre, paske pouvwa sakre sa a, se lè w vin gen sajès kote ou kontwole pouvwa sa a, ou konn kijan pou sèvi avèk pouvwa sa a, e se li ki pral vin fè w vrèman antre nan espirityalite, paske ou vin gen sajès espirityèl pou kapab sèvi avèk enèji sa a. Ou konprann? Donk, li menm, se youn nan rezon, premye bagay li fè, se vini ann Ayiti, e vini ann Ayiti, li gen 3 zan l ap eseye fè l. Pou l te rive la a tou, gen plizyè kontraryete ki fèt, avyon an pàn yo, e chak avyon an pàn, y ap eseye rantre sou dat pou yo te rantre an, se yon lòt tikè ankò yo oblije achte. E se pa pa aza tikè Lafrik toujou 2000, 3000 dola. Wi, se trè chè. Paske fò yo kenbe w trè byen. Fò w pase an Frans tou. Paske fò w pa tounen Lafrik ankò. Ou konprann? Donk fò w gen pèmisyon anpil lòt peyi anvan w rive Lafrik. Youn nan rezon ou menm kòm Ayisyen, depi w fè Se de gwo bagay w ap pale la wi, madam Delisme. Il faut rester très loin de l'Afrique. Yo te mennen w kòm Afriken pou te vin travay tè nan koloni. Men yo pa t mennen w pou vin fè touris pou tounen. Yo t asire ke w pa ka jwenn chimen pou tounen. Alò, se kwa son mesaj anfèt? Son mesaj se ke il veut la paix, la reconnexion des Noirs. Mwen menm mwen rele l l'Afrique se réveille. Se Lafrik k ap chèche tout pitit li. Se Lafrik k ap chèche tout kote koloni yo te pran nou, y al depoze nou avèk hèn, kote nou gen yon yin yang nan edikasyon yo met nan tèt nou. Paske edikasyon nou, kisa l vin ye? Li vin, tankou m ta di w, yon laboratwa. Pa gen Ayisyen ki ka fè siksè nan peyi Dayiti. M pa konn si w reyalize sa. Nou fè siksè nan tout lòt peyi. Nou bon nan tout lòt peyi. Epi, il y a une chose aussi. Ayisyen pa vle ret ann Ayiti. Kon l travèse fwontyè la, li mande tounen. Nostalji. Li pa ka ret san li. M pa konprann. Li pa ka ret. Se yon paradòks sa ye. Ayisyen pa vle ret la. Lè l rive deyò, l gen nostalji. Kon l travèse fwontyè a, 2 jou aprè, li bezwen tounen. E l pa ka reyisi ann Ayiti. Li pa ka reyisi ann Ayiti paske li pa gen kankou yon etid, yon konesans ki pèmèt li wè pou li fè siksè an. Paske siksè an vrèman, yo pa ba li l. Yo pa edike l pou l renmen peyi l. Yo edike Ayisyen an pou ke li konn li, li se yon jèn Ayisyen, yo ba l yon prejije pou l konnen l siperyè tou. Lè l wè lòt moun nwa, pou l di, mwen menm se Ayisyen m ye, tu vois, li gon part de supériorité, e tip de supériorité sa pral kreye yon tip de prejije avèk pwòp tèt li, kote l anvi yon lòt moun, li pa anvi Ayisyen. Ou konprann? E li tankou Sa yo rele bovarism. Egzak. E li tankou moun yo pase nan yon laboratwa pou l fòme, pou l al travay pou lòt peyi. Sa vle di, se yon tip de kolonizasyon mantal ki fèt lakay ou, men w pa wè l kòm kolonizasyon, paske depi w piti, ou konnen kolon an se yon blan. Se vre. Ou toujou konnen kolon an se chenn. Blan, Frantz Fanon pale de sa nan Tu vois, se chenn yo met nan men w ki fè w esklav. Non, ou esklav tout jan. Ou esklav nan tretman ke yon moun ba ou. Ba ou. Ou esklav nan edikasyon yon moun ba ou. Sistèm edikatif. Ou esklav nan jan yon moun aprann ou fè w wè tèt ou. Kote ke ou pa anvi moun ou ye an. Donk ou an kontradisyon a tout sa w genyen. Ou an kontradisyon a koulè w, ou an kontradisyon a cheve nan tèt ou, ou an kontradisyon a jan w abiye, ou an kontradisyon ak tout bagay. Epi apati de la, vin gon bwouy lakay ou, kote w bwouye, epi ou pèdi, ou pa konn ki moun ou ye. Donk, Sa, se mesaj sa yo ke l t ap pase. L ap pase mesaj pou di, aksepte m jan m ye. M se Ayisyen. Nou, n ap viv nan yon il. Kote nou gen dlo, nou gen lanmè, nou sipoze gen pwason nan lanmè an, men n ap achte dlo lòt kote. Moun ap vin montre nou kouman pou n sèvi ak dlo lakay nou. Moun vin montre nou kouman pou nou ap rebwaze, alò ke nou te gen pwòp sistèm de rebwazman nou. Chak nou te fèt, mwen m gon pye bwa la, m pral gen gwo pwoblèm familyal, paske m gon pye bwa, lonbrik mwen anba l. E manman m a papa m mouri, ce qui veut dire, eritye pral vle pou yo koupe pye bwa e m pral di non. Paske lonbrik mwen anba l. Donk, chak fwa yon timoun te fèt nan peyi an, i fò ke ou te met lonbrik li anba yon pye ab fwitye. Se yon teknik, se yon fòmil. Chak pèp vin yon fòmil de sosyete. Se di, pèp ayisyen an, les fondateurs de la nation, yo te genyen yon fòmil. E pa ke nou pa jwenn fòmil lan, fòmil yo nan kont kreyòl, yo nan pwovèb n ap di yo, yo nan tout bagay, paske nou menm, gen moun ki kite fòmil de sosyete, pase sosyete an, a pati de desen, si w ap pran tout moun nan, ejipsyen yo, eksetera, w ap wè yo fè anpil desen, yo kite istwa yo nan desen. Istwa pèp ayisyen an, konn kote l ye nan chante. Se sa k fè nou renmen danse. Paske se nan chante, danse, ou konn vrè istwa pèp ayisyen an. Mentnan, Carole, poukisa, anfèt, èske se yon aza ke se kay Augustin Saint-Cloud ke li desann? E èske gon mesaj nan sa, non? Wi. Premyèman, li pa t vle desann a lotèl. Li te di li vle desann nan yon fò. Yo te fè yon premye chwa de yon fò, paske nou konnen jan moun yo viv nan yon fò, yo pa vrèman abite nan yon fò, le pli souvan, yo gen kay e yo vin sèvi a yon fò an kòm lye de travay, kòm lye espirityèl. Donk, espas lan pou kantite moun nan te difisil, e lè yo te vin fè apwòch lan, piske kote ke Saint-Cloud ye an gen beaucoup plus d'espace, donk se te lan tan mete des espaces à leur disposition, ranje. Donk se aranjman sa a ki te fèt rapid paske le temps était court. Men sa ka kanmenm, mwen menm, mwen di l maten an, mwen pran responsablite a pou m di l, daprè sa m konprann. Èske sa vle di ke jodi an, e nou klè gon divizyon nan vodou a? Bon, vodou an. Gon sektè a goch, gon sektè a dwat. Bon, gen toujou yon divizyon depi lanmò Max. Èske sa vle di ke li vin lejitime pratikman Saint-Cloud kòm wa Danti? Bon, Saint-Cloud gen dwa wa Danti. Se tou dwa l. Tout yon fò k bati nan peyi Dayiti, pa gen pèsonn ki, pa gon kote y al siyen papye pou di m pral fè yon fò, èske m gen dwa? Non. Le peuple haïtien a le droit, se sa spirityalite ki fòm de vi li. Se pa yon klèje pou l al mande pèmisyon pou m ouvè yon legliz. Paske vodou an pa sa. M toujou ap di moun vodou pa relijyon, piga nou mete l nan etap relijyon, li plis ke sa. Paske yon relijyon se yon gwoup de moun k ap mete ansanm e ki gen petèt yon tèt e ki itilize Dye, Kris, tout bagay sa yo pou yo pale de relijyon. Vodou an pa konsa. Vodou an vini ak tout sa ki antoure l, ki lanati, ki kat eleman lavi an. E se apati de eleman sa yo ke l ap viv, ki reyalite l. Paske lè w di m konsa, Bondye renmen moun pòv. Ke Bondye kite Jezi, fò m byen di, paske gon yon diferans ant Bondye a Jezi. Jezi renmen moun pòv. Jezi mouri pou mwen. Jezi kite yon plas pou mwen nan syèl lan. Nan syèl lan. Jounen jodi an, granpapa m pa t konn sa syèl lan te ye, men nou konn sa l ye, se yon espas enfini. Nou dakò? Ki gen anpil lòt planèt ladan l, ke lèzòm kòmanse ap dekouvri lòt planèt ki gen oksijèn, ki daprè yo, yo ka al viv ladan l. Tankou Mars. Ok? Donk, apati de la, sa se yon bagay nou pa wè. Afriken an di w, mwen menm, m panse Bondye an, li anndan m. Li se yon enèji k avèk mwen. Li pèmèt mwen panse, li pèmèt mwen reflechi, li pèmèt mwen kreye, li pèmèt mwen gade tout sa k nan antouraj mwen pou m gade kouman pou m viv avèk yo. Paske san yo, mwen pa anyen, san mwen tou, yo pa anyen. Donk, se yon konpleman ke li ye. E nou pa sèl moun sou tè an ki te kwè konsa. Lè. Afriken yo pral vin rankontre Endyen yo isit, ann Ayiti, li pral fè yon inite, paske yo tou yo te kwè menm jan an. Yo te kwè ke jan y ap gade lalin nan ki won, y ap gade solèy nan ki won, definitivman latè won. Se di anvan menm moun yo di w ki te rele Christophe Colomb ki dekouvri w lan, m pa konn moun konn dekouvri moun, moun konn rankontre moun. Donk depi anvan sa, se di yo te deja wè tè an won, e lè w ap pran vèvè marasa yo ki konsidere timoun nan, paske timoun se lavi, an menm tan se kontinite. Lè w pran vèvè marasa yo, yo gon bar santral ki kenbe l, gon lòt bar ankò nan mitan ki kenbe l. Ce qui veut dire se kankou m ta di w on sipò, youn pa ka lage lòt. Jou lalin nan pa la, mwen avè w nou pa la. Jou solèy lan pa la, mwen avè w nou pa la. Jou solèy lan pa la, latè an pa la. Nou nan black hole. Mwen, m gon kesyon m te sitou vle poze w, Carole, anvan menm n ale. Wa a vin ann Ayiti, li pa gen chans rankontre prezidan an. Sa sa vle di pou nou kòm mesaj? Bon, m panse li trè move. Paske prezidan an ta dwe, menm si se kèlke minit, e se pa ministè li yo ki ta dwe reprezante, paske si pap lan t ap vin ann Ayiti, prezidan an ta pral met kapèt wouj pou resevwa pap lan. Sa montre. Sa ta vle di se yon sòt de diskriminasyon? Diskriminasyon tou klè, epi yon sòt dakiltirasyon. Paske l pa oblije te yon wa kòmsi de vodou k ap antre, espesyalman lè w konnen Tout wa se wa. Vodou an. E sa moun ap resevwa. Wa se wa. W ap resevwa l, yo di w l ap antre nan peyi w. Se vle di te dwe gen yon pwotokòl kote ou te jwenn kèlke minit pou te resevwa l. Sa se opinyon pèsonèl mwen a prezidan an. Antouka, Carole, mèsi. Mèsi anpil wi pou pasaj. Men avan n ale, fò l ban m yon ti vwa wi la. Ban nou ti sekrè a non. Ban nou ti sekrè a non. Ti sekrè fò rete jèn nan. Oh, sekrè rete jèn. Nou p ap renmen n, kwè m si w vle, nou tout ap prefere blanchi. Ah, mwen m blan deja. Ou blan deja. Non, men se vwa Carole la m ta renmen konnen. E yon ti, yon vwa Carole Denis men avèk mizik vodou a. Kisa w ta ka ban mwen la avan w ale? Ban m yon ti vwa. Lè pa egzanp nou mande m chante, se yon bagay dwòl. Lè yon moun mande m chante epi tout repètwa chante m pase pa dèyè tèt mwen, epi m pa jwenn yo. M ap chèche. M ap chèche epi m di o men kot chante yo? Kote nou? Kote nou? Bon wi, bon tan m wè fò m chèche yon chante pou ou, ki chante m ta chante pou ou? Jodi an kisa? Jodi a vandredi. Vandredi. Jodi a e jou zaka. Oh minis. Èske nou, bon, èske nou, radyo sa a, lè m vin ladan l, m pa ka soti. Paske èske nou konnen kisa. Ou nan bon sinyal la, ou nan bon sinyal wi. Nou konn sa minis zaka vle di? Èske nou konnen se sèl lwa yo rele minis? Wi. Ou konn yon lòt lwa yo rele minis? Non, sa k fè sa. Yo rele yo papa, yo rele yo tout bagay. Ebyen, minis zaka, se lespri menm ki fè lanmou atè an. Ki pral egzakteman nan mwad me an, pral pèmèt lanati akouche. Ou pral wè tout fèy vin pi vè, flè yo pral parèt. Se le printemps. Se li ou kòmanse depi nan fèt rara a. Se yon fèt de printemps. Y ap anonse ke gon pitit latè ansent. E latè pral kase lezo an mwad me. E se lè tout flè pral parèt, tout bagay pral parèt. Tu vois, se gen tout, men bote, tu vois, sa, e li se minis. Ce qui veut dire, li jwe yon wòl gran, paske se li ki gen dwa, ki antre nan domèn lanmou, nan domèn fètilite an avèk latè an. E se sa, lè pa egzanp n ap pale de van karèm nan, k ap pran polèn yo pou pote sou lòt pye bwa. E se polèn yo, se lè sa n ap monte kap nou menm, tout timoun ap monte kap wo. Sonje epòk sa, n ap monte kap, epòk karèm. Paske gon van k ap vante. E van sa se polèn yo l ap pran, l ap pote, l ap depoze sou lòt pye bwa. E se konsa ou pral vin antre nan sa nou rele pati seksyèl latè an ak minis lan, ak minis Zaka. Donk, gen, e li menm tou, li toujou ap, se manje, se latè, se vant moun. E li di, minis Zaka pa tout on ti kwi nan men n ap mande lacharite. Men a Zaka mede pa tout on ti kwi nan men n ap mande lacharite. Bon, mèsi, mèsi anpil. Li se yon bon, mwen ta renmen tande w souvan nan radyo k ap pale de vodou a konsa. Se yon lòt fòma, wi, sa ye. Vrèman, gen anpil kesyon k ap poze pou madanm Nena. N ap envite l yon pwochèn fwa, piske. Ebyen, n ap oblije peye tikè davyon, wi. N ap peye tikè davyon. Sa va chay, sa va chay. Toutotan Esaïe César la, w ap jwenn tikè san pwoblèm. Gen yon oditè ki di. E ou bò Sisi a, Esaïe? Sa vini nenpòt 5 ou 6 fwa. Ok. Oditè a di poukisa depi yon Ayisyen deyò, gon moman k rive fò l antre lakay kanmenm. Wi, se menm jan lè yon timoun grangou, kisa l fè? L bezwen tete manman l. E l bezwen tete manman l, se di se nòmal. Du moment que ou santi lapenn, ou wè Ayiti an, paske tout anfans ou nan tè sa. Ou grandi, tout sa ou te konnen, ou te renmen. Men lè w timoun, ou pa gen pwoblèm. Menm si w grangou, gon manman, papa, gon matant ki pral ba w manje kanmenm. Sa vle di tout anfans ou gon bote de jan w ap grandi. Sa vle di pandan w granmoun, se yon ti kòfrefò, ou fèmen zye w epi l fè kè w kontan. Donk tout bagay sa yo enpòtan. Ou mèt tande Ayisyen an di w, mwen menm, peyi sa m fin avè l. M renmen tande yo di sa, m fin a peyi an. M pa ladan l, mwen menm kounye a ameriken m ye, oubyen m se kanadyen. Epi menm lè yo gen yon pwoblèm, ou tande yo di tonnè kraze m, fò m al Ayiti. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil. Nou pral pran n ap pran poz la, n ap tounen. Di Carole ayibobo. Ayibobo, ayibobo. Ayibobo pou nou. Mèsi. Vous écoutez Signal FM 90.5 en stéréo. Vous êtes accro à votre iPhone? Vos enfants adorent leur iPad? La Natcom vous annonce que désormais, le 4G LTE est disponible sur tous les appareils Apple, après le téléchargement du iOS 10. Venez tester la vitesse du vrai 4G LTE, 10 fois plus rapide que le 4G déguisé de la concurrence. Le 4G LTE de la Natcom va si vite qu'il vous facilite la vie. Natcom 4G LTE, venez tester la vitesse du vrai 4G LTE sur vos iPhone et iPad. Natcom, the future is now. Let's go. Di yo sa, Tire Zone retounen ak lwil Shell Wote la. Men bon lwil, men bon lwil. Wote la. Li bon pou motè gazolin, ni motè dyezèl. Lwil Wote la. Pou machin, pou moto, pou kamyon. Lwil sa pi bon, mande Wote la. Nou te fon poze, yo panse n pa t la. Di yo sa. Pa kase motè w, mete Wote la. Ou t ap ouvè kò w, kounye w pral anba. Men bon lwil, men bon lwil. Wote la. Wote la l ye tonton. Lwil peyi a. Lwil Wote la. Nou tounen pi move. W ap jwenn lwil Shell nan tout oto parts serye nan peyi a. Di yo sa, lwil sa pi bon. N ap anonse tout moun chas o trezò mayestwo an poko janm fini. Ou menm ki lekòl toujou, inivèsite, al chèche CD pa w la. Ou vle patisipe nan chas o trezò mayestwo? 1, W ap chèche nan lekòl ou an on CD mayestwo ki kache on kote. 2, Depi w jwenn CD a, gon nimewo ladan l ke w ap kenbe pou yon tiraj. 3, Lè ou jwenn CD an, w ap fè yon ti videyo pou eksplike nou kijan w fè jwenn li. Pa bliye poste l sou tout rezo sosyo avèk hashtag MaestroNation. 4, E lè nimewo l la soti nan tiraj la, w ap genyen 60 mil goud e lekòl li an ap genyen 1000 kaye. Jwèt sa a ap nan 10 depatman nan peyi a. Chak lekòl gen 2 CD ki kache ladan. Jwèt sa valab pou elèv segondè ak inivèsite sèlman. Ou kwè wè ou on CD Maestro la a? Un jardin d'enfants qui se passe désormais de présentation, Lilliput Kindergarten. Lilliput Kindergarten, local rénové pour un accueil plus attrayant et chaleureux de ces adorables et magnifiques fleurs que sont les enfants. Les inscriptions pour les enfants de 2 à 5 ans se déroulent à Lilliput Kindergarten. Parents avisés, procurez-vous sans tarder le formulaire d'inscription de vos enfants et réservez leur place. Lilliput Kindergarten, 33 ans d'expérience. Excellence et performance assurées dans le domaine du préscolaire. Lilliput Kindergarten, Voie Patate, numéro 7 bis. Téléphone 37 08 22 28 38 63 78 86. Lilliput di w, koute pawòl granmoun pou pitit ou pote bon nouvèl demen. Pawòl kreyòl. premye emisyon sou literati kreyòl ayisyen an. Se yon espas kote nou pral tòtòt, brase lide sou literati kreyòl Ayiti a. Powèt, editè, lektè, tout moun k ap travay sou literati kreyòl la ann Ayiti. Pawòl kreyòl. Yon sinyal sou literati kreyòl Ayiti a chak dimanch, 8è30, 9è nan maten, repriz, samdi, 1è30, 2è nan aprèmidi, sou Radio Signal 90.5 FM Stereo, avèk Anivens Jean Baptiste. La famille, parmi toutes les communautés connues, est sans doute celle qui marque le plus l'individu. Priorité Famille, c'est une émission consacrée à la promotion de la communication au sein de la famille et qui constitue à la fois un guide éducatif pour les adolescents et une référence pour les parents. Priorité Famille, c'est tous les dimanches entre 5h et 6h PM sur le 90.5, 90.5 Signal FM avec le révérend Jonas Alcé. Bon wikenn sou Signal. 90.5 Signal. 3WSignalFM80.com. Signal FM, la nouvelle dimension. Bonjou ankò yon fwa, se avèk menm plezi a nou tounen. Nou t ap tande talè a Carole Demesmin ki t ap fè yon ti rale pou nou sou vodou a, sou kilti nou, sou sa nou ye. Epi tou ki te tou mete le pwen sou prezidan pa t gentan wè wa a, jan l te di l la, pou yo menm, se yon sòt de diskriminasyon, piske wa se wa nan tout peyi, jan l di a, si se te pap la ki t ap antre ann Ayiti, si se te rèn Elizabèt ki t ap antre ann Ayiti, li t ap resevwa l sou tapi wouj, tandike wa vodou a, ki gen dimansyon pap tou, ki gen dimansyon pap la pou vodou a, li pa resevwa l jiskaske li ale maten. Donk se Ayiti, se yon peyi espesyal, se yon peyi kote ke anpil fwa pou yo regle afè yo, y al jwenn vodou a, men lè yo fin anlè, yo di vodou a pa ka bò kote yo. Donk, nou p ap ret sou sa. Antretan, li deja midi 45 minit. Nou pral resevwa 2 jèn ki gen yon aktivite lendi premye me. Nou pral pale avè yo ki nan yon estrikti ki rele Ayiti Urgence. Se Pierre Lunique Revanche avèk Lamana Senatus. Tou 2 la a, se pitit kay la k ap fè yon aktivite ke nou menm nan Bon Signal nou vle valorize e apresye. Se yon fason pou nou di yo bonswa e sa n pote pou oditè yo. Bonswa Nixon, bonswa Jean Pierre, bonswa avèk tout moun ki konstitiye panèl la. E se yon plezi pou nou la nan Bon Signal maten an e pou nou pale de Ayiti Urgence. Ayiti Urgence ki se yon mouvman sosyal ki fèt ansanm avèk jèn, de jèn ki pran konsyans de sitiyasyon peyi a jounen jodi a, de jèn ki santi yo revòlte pa fason Leta ap devalorize, fason sosyete ap devalorize, dekouraje jèn yo rete nan peyi a, dekouraje yo fè efò. Donk se sa, se mesaj sa nou pote. Lamana. Bonjour Nixon Artiste, bonjour Jean Pierre Bailly, bonjour Pierre Louis Nick Revanche, bonjour tout moun ki konstitiye panèl la. Bonjour à tout oditè, oditris Signal FM. M konnen ke nou abitye a vwa sa deja nan kay lan, men jodi an nou la, jan Lunique Revanche di l lan, pou nou kapab denonse valè nou yo k ap fin pèdi. Se vre nou sot resevwa madam Carole Demesmin, se yon egzanp byen, byen senp. Poukisa nan lòt peyi yo plis bay kilti nou vodou an valè, isit yo pa ba l valè, nou gon pakèt valè lakay nou k ap deteryore, nou prèske pèdi idantite nou, se poutèt sa nou menm nou revòlte pou nou kapab di non avèk tout fenomèn sa yo ki prèske fè Ayisyen pa gen pwojè pou yo rete nan peyi a ankò. Ayiti Urgence, sa l genyen kòm objektif? Ayiti Urgence se yon mouvman sosyal. Mouvman sosyal ki fèt ansanm avèk jèn, pwofesyonèl, paran, elèv lekòl, inivèsitè, tou sa. Kiyès moun sa yo ye? Se de moun ki ap swiv kò tounan peyi ap pran an. De moun ki gen de bagay nan tèt yo ke yo te vle denonse, ke yo vle pwopoze. Donk nou rive jounen jodi a nan yon sitiyasyon, nou wè peyi a, l ap gonfle, li prèske eklate. Donk nivo medyokrite, nivo koripsyon, nivo favoritism lan, li rive twò wo. Odè a al twò lwen. Donk nou santi nou fas avèk sitiyasyon sa, avni n etanke jèn, li an danje. Avni pitit nou an danje. Avni peyi a an danje. Nan menm kad figi sa, lendi premye me, nou pral fè yon aktivite, sa l ap gen ladan l kòm kontni? Donk, lendi premye me, se yon mach, se yon grand premyè ke Ayiti Urgence ap fè. Mach la, se ap yon grand premyè, byen antandi. Kote l ap fèt? Tout yon seri de aktivite ke n ap gen pou nou fè. Kote n ap fè mach la? N ap fè mach la Chandmas. Bon, n ap demare Chandmas, men se bon, Pòtoprens, byen antandi, n ap demare Chandmas pou nou pote mesaj sa a, pou n di Leta, jèn nan peyi a deside pran desten yo an men. Jèn nan peyi a di Leta, vle di Leta, se valè pou li priyorize, se konpetans pou li priyorize, se pa kesyon ti zanmi. Se pa paske on moun ou se militan e ke ou pa gen okenn konpetans pou kote yo mete w la, se ou k ap renye an mèt e senyè. Sa a l ap dekouraje jèn yo, e sa k fè jounen jodi a nou pa, ou wè anpil jèn pa chwazi lòt opsyon ke al Chili, al Brezil, alòske jèn sa yo pa fòseman de moun ki pa konpetan, ki gen valè, ki gen metriz, ki gen doktora nan men yo, men ki chwazi al viv yon lòt kote k kapab ofri yon byennèt. Donk n ap denonse jan de sitiyasyon sa yo e n ap egzije Leta pou l pran men l, pou l konnen gon jenès k ap swiv li, peyi a se nou menm ki aple pou nou dirije l, se nou menm ki aple pou nou viv ladan l, se pitit nou. Donk nou pa ka kite yo ap fini avèk rès sa n rete a. Ok. Pli konkrè, nan sans ke lendi premye me, de Channmas, de kibò a kibò, de kilè a kilè, n ap fin fè aktivite a. Ok, aktivite a. E ki prensipal revandikasyon nou dirèkteman, striktirèlman. Dakò. N ap bay pakou mach lan, anvan n pale de revandikasyon nou. Se, l ap kòmanse Channmas a 10 è di maten, plas Konstitisyon, se la l ap derape. Apre sa, n ap pran ri Kapwa pou nou monte Lali. Nou pral devan rektora Inivèsite Deta Dayiti an, ki se antite piblik ki la pou l kapab fòme dè jèn. Epi nou ap desann Riyèl Rivyè, avni Martin Luther King, n ap pran Bwa Vèna, avni Kristòf, ri Oden, pou n al nan ri Kapwa, Riyèl Chavann, Maglwa Anbwaz, epi n pral fini devan Palè Nasyonal. Pandan mach sa a, tout moun ki kapab genyen, ke w se mason, vin avèk pèl ou, ke w se doktè, vin avèk blouz ou, ke w se avoka, vin avèk tòj ou, ke w se jounalis, vin avèk, wi, vin ak diplòm ou, nenpòt sa w kapab jwenn, on jèm Ayiti, paske nou prèske lanmou pou peyi a pa genyen l ankò, fòk nou vin a liv jèm Ayiti an. Sivik e moral, pa gen sivism ankò, pa gen moralite ankò nan peyi an, pou nou kapab di non avèk medyokrite sa, avèk enkonpetans sa, avèk favoritism lan. Kounye a, on jèn ki ap depanse kòb li al nan inivèsite, li pa ka gen yon asirans ke l ap fini, l ap jwenn yon staj pou l kapab al travay. Si l pa ansanm avèk patwon. Senatè elabore yon lwa pou nou la, kredi etidyan. Bon, e wi, e menm jan, e menm jan lè w pran. Men l pa di lè etidyan fin etidye kote y ap mete l. Wi, egzakteman. Yo pa di sa. Ok. Lè nou nan Inivèsite Deta Dayiti ki la, ki se antite pou fòme dè jèn. Menm li menm k ap fòme jèn nan, li pa entegre l nan administrasyon an. Sa fè youn. E malgre ou entegre nan administrasyon an, tout entegrasyon nan yon antite pou w ap travay, se pou pran dè pwomosyon, pou w arive fè yon karyè. Se rete w rete pou di, pou nenpòt pòs ki ta rive kòm direktè sesyon, se yon parachite, yon moun ki sot de nulle part epi yo pran yo depoze l. Kounye a, ki ankourajman w bay jèn sa a pou l ap travay, pou l kapab vin gon karyè anndan enstitisyon an, pou l di ke m te pati de pwen A pou m rive nan tèl pwen? Kidonk, ou vin pa kapab, ou gon peyi, moun pa respekte moun. Isit ann Ayiti, ou pa ka bay pwendvi w depi l kontrè a moun nan pou l pa gentan rayi w menm kote a, pou l wè plas ou pa la. Ou sipoze ale nan menm sans avè l. Entolerans nan, nou toleran nan sèl bagay, nan pwen negatif. Ok, ok. Revandikasyon yo epi rezilta eskonte. Sa n ap atann apre yon mach konsa? Rezilta eskonte, m ap kòmanse avèk rezilta eskonte a. Se yon revèy de konsyans ke jenès peyi a vle fè. Se baz yon revolisyon ke nou vle poze. Paske nou santi medyokrite a rive twò wo. Koripsyon an, li rive twò wo. Favoritism lan, l al twò lwen. Li dekouraje twòp jèn ki te rete nan peyi a. Nou pran egzanp de koripsyon o pli wo nivo nan peyi a? Bon, nou pa vle fè pèsonalite. Non, se yon kesyon m poze w. Nou, wi, trè byen, byen antandi. Men m ka reponn ou tou. Sa gen yon ti bagay krèf, non, k ap pale. M panse nou menm kòm jèn nou idantifye sa. Pa gon moun jounen jodi a, ou pale l de koripsyon, li p ap refere l avèk Leta. Ou pale l de favoritism, li p ap refere l ansanm avèk Leta. Donk, m pa vle al fè okenn pèsonalite, al pwente pèsonn di dwa. Men sèl bagay, nou vle fè tout moun konprann ke pwoblèm nan la. Pwoblèm nan la, e fòk nou touche laplè di dwa. Revanj, si nou kòmanse ap konstate yon ansanm de pwoblèm moral, men fò nou idantifye aktè k ap poze pwoblèm imoralite e koripsyon yo tou, wi. Nou pa ka pè fè pèsonalite tou, non. Poze le senp sitwayen kesyon sa a, l ap gentan dirije w, men ki kote koripsyon an chita, men ki kote favoritism lan chita. Li konnen l. Nou menm tou jèn, nou konnen l. Nou pa vle al fè on batay avèk pèsonn, nou vle batay avèk sistèm nan. Nou vle on lòt lekòl ki pou fòme yon lòt sitwayen. Byen antandi, byen antandi, nou vle on lòt lekòl ki pou fòme sitwayen. Sitwayen ki renmen Ayiti, moun ki kwè nan devlopman Ayiti, moun ki kwè nan avansman peyi a. Se pa de moun ki vle, ki anneke parèt, ki di w ke, bon, m pral poze kandida yn fwa ke mwen rive nan pòs ke m eskonte a, pou m kapab rich ansanm avèk fanmi m, avèk gwoup zanmi pa m. Donk se de moun ki gen pwojè, de moun ki gen lide de devlopman, ki kapab pwopoze yon pwojè ekonomik serye pou jèn nan, jenès peyi a kapab retwouve l ladan l, pou l kapab santi l gen garanti pou l fè efò, pou l etidye, ou konprann, e ke li konnen peyi sa li menm li pral favorize emansipasyon l antanke jèn ki gen valè, ki gen konpetans, ki gen kapasite. E pou m kapab ajoute ansanm avèk sa Pierre Lunick Revanche di an sou sistèm edikatif nou bezwen an, nou bezwen de zekòl k ap fòme de sitwayen. et des universités k ap fòme des cosmopolites. Paske kounye a nou pa omologe ankenn kote. Ou etidye isit la an Ayiti, diplòm ou an prèske pa reprezante anyen. Tandis que dans le temps, li pa t konsa. Poukisa ke nou pa ka gen yon sistèm? E epi se pa sèvo ke nou pa genyen. N ap valorize devalorizasyon. Egzakteman. Nou pa kapab ap rive nan sèten pwen isit an Ayiti. Tout aksyon w ap poze oblije prale, èske l pral an favè de moun nan ke ou menm? E anplis, isit an Ayiti tou, moun nan al poze kandida jan levanjil lan pou l kapab rich ansanm avèk fanmi l. Men m ap raple nou sa ke pa gen reyisit ki pèsonèl. Isit an Ayiti, ou pa kapab, gon konfrè ki te ban nou egzanp lan, menm ke w ta rich, ou anvi di, m ap pa, Gen nèg nan peyi la k ap pou ou la. Menm ke ou ta rich, ou di ke pou evite, egzakteman, ekout, ekout, pou evite blokis, m ap achte yon elikoptè. Men ann serye, yon fil EDH ki mal pase gen dwa pran elikoptè ou mouri wi. Donk pandan ke l ap pase, sa, e pou montre w ke ou achte yon machin nèf, imajine w rive Lasalin nan l an pàn, soulye nan pye w la ki achte 500 dola USA, ou pa ka mete l atè nan labou a wi. Donk se pou montre w reyisit nan pa ka pèsonèl vre, ou pa ka jwi l. Gen nèg ki met biznis yo Men fò l konprann tou pa gen glwa. Reyisi, si l santi l reyisi pou li ak fanmi l pa gen glwa paske lè l desann machin nan l ap jwenn yon timoun k ap mande l 5 goud ki poko manje depi maten. Èske w konprann sa m di w la? On moun ki chita atè avèk on timoun nan men l oubyen on moun ki malad nan tete pa egzanp, ki vin di l ban m 5 goud non pou m al manje, pou m al bwè on ti kafe. Donk pa gen glwa. Si on moun panse ke reyisit pèsonèl la kapab kòmsi fè w santi w gran, fè w santi w byen pou kont ou, sitiyasyon peyi an Ayiti a di non, se pa sa, se pa sa l ye, ou pa ka reyisi pou kont ou. Fòk kolektif la nan reyisit la tou. Ok, e menm jan an, si w ap pran egzanp pou sante, pou egzanp si w ap pran nan sante isit an Ayiti, ou gen kòb se vre, si w gen yon pwoblèm w ap kouri al Miami, oubyen w ap kouri al Santo Domingo oubyen Kiba. Men admettons ke gon ouragan k ap pase nan moman an, on kriz pran w, ou pa gen lopital, w ap mouri wi, menm jan nou tout. Sa vle di, an fen kont, nou tout malere la, nou tout nan menm pwoblèm nan. Les jeunes sont frustrés e nou konprann sa. Men toutfwa, gen de moun nan peyi a la k ap di, bon, y ap di nou ti jèn, ti jèn yo pa konprann anyen. Jèn fristre. Men se nou menm, se la pou nou kòmanse. Nixon, jèn fristre a, nou poko di, menm, tann n ap pale, nou poko janm di anyen menm la. Nou poko di anyen. Nou poko di sa n ap fè. E ri y ap ri nou. Fò nou konprann wi. Yo pa vle nou ale. Revanch. Mezanmi m ye, m gen anpil respè pou m apresye inisyativ la. Men mwen menm a Nixon Atis, nou bouke pran inisyativ anndan peyi an pou okipe nou. E nou se dèfwa otorize. Tout moun konnen nou anndan peyi an. Jodi an zanmi fò n di sa n ap fè. Fò sa n ap fè a li konkrè, li pratik. Si se revolisyon n ap fè, ann mete tay nou, pantalon nan ren nou. Revolisyon poko twò posib. Ann di men sa n ap fè konkrètman. Men afè ap pale a nèg. Bon dayè ban m di w yon bagay. Ou wè lontan? Ekoute, ou wè lontan? Ban m di w yon bagay. Si batay nou an sanble, fòk ou vin jwenn nou. Fò nou rasanble. Ok, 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 ok. Fòk nou rasanble paske mesye bagay la pa ka rive. Revolisyon pa ka pale nan radyo Signal la, mesye. Revolisyon twò fò. Ban m di w yon bagay. Ok, ann jere. M konprann ke Eskize m, revanch, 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 revanch. M konprann ke nou menm kòm jèn, nou fè konsta ke yo pa entegre nou. Lè n fin etidye, yo pa valorize papye nou. Nou gen yon ansanm de pwoblèm. Ou gen enpresyon menm Leta ki voye w al etidye, li pa okipe w. E ou wè sa k ap pase nan peyi a la, yo fèmen syanzimèn, INA gen pwoblèm, Kiskeya pwoblèm, ou wè tout pwoblèm. Ou gen enpresyon ke. E Leta a silans, wi. Non, ou gen enpresyon ke, ou gen enpresyon ke nou nan è bwaye a. Bon, m pa t vle touche bwaye a, men e kòmsi se lobskirantis ki pral, paske ou wè Leta a trete kesyon sa a vag. Trè vag, sa vle di inivèsite a pa twò gen valè. Valè pou li. E nou konnen pa gen okenn sosyete ki avanse san inivèsite. Ok, ok. Ki diskou, kesyon m ap poze nenpòt moun isit nan peyi a. Kòman l ap ka kanpe devan pitit li pou l di sèl mwayen pou l reyisi kounye a se lekòl? Jamè. Kòman l ap ka kanpe devan pitit li pou l ba l sa a kòm mwayen? Gon ansyen prezidan, si m pa raple m, 10 an de sa oubyen 5 an de sa ki di ke ki bagay plonm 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 n ap pale a la. Donk m panse ke nou nan yon stad ke non m pa raple m non, m pa raple m non, pa fè sa monchè, pa raple m non Jean Pierre. Mèsi, mèsi anpil wi e bon kouraj epi bon siksè hein. Piske ane pase nou te fè yon mach konsa, nou pa t fè 100 moun non. Nou pa fè 100 moun non. Bon, gade, gade. E yo te ban presyon pou nou pa fè l wi. Se pa mwen avèk Nixon Atis ki di menm si yon bagay ap rive nou y ap arete. Depi lè a m konprann sosyete a gen anpil ipokrizi ladan l, pa nan mach kont chomaj ankò. Nou pa jwenn 100 moun e gen plis pase 70 pousan, 70,3 pousan moun ki p ap travay, nou pa jwenn 100 moun. Sosyete a twò ipokrit. E 95 pousan moun minimòm ki p ap travay. Non, lè n ap fè mach la, dènye rapò nou te gen, estatistik. Lè m vin fè mach la, Gauthier, gon gwo bawon, gen anpil lajan nan peyi a k rele m ki di m piti, m ta renmen finanse aktivite sa a wi. Men fò n pwoteje m. Depi lè a m konprann ke gon gang ann Ayiti, lè jèn ap fè mouvman fò w gade anje yo. Donk mwen m vin nan Signal paske la m alèz. Nixon, ke mach la fè moun, ke mach la pa fè moun, n ap santi objektif la atenn. Se sonèt dalam nan nou vle sone. Mwen menm a Nixon Atis n ap sou beton avè. Nou konnen sa, nou konnen paske batay la sanble. Nou oblije rasanble. Mèsi anpil. N ap raple ke nou t ap resevwa Pierre Lunick Revanche avèk Lamanta Senatus, Lamana. Lamana Senatus, non difisil. Tou de se Ayiti Ijans ki t ap la. Wi. Nou salye Michel Depayen tou, ki nan Michel Depayen ki nan inisyativ sa. Maxo Joseph ki nan inisyativ sa. Donk, bon, si gen yon mesaj oubyen yon dènye mesaj oubyen yon nimewo, se kisa l ap ye? Bon, dènye mesaj la se ankouraje jenès peyi a, ankouraje manman ak papa pitit, tout moun ki gen yon bagay w ap fè nan sosyete a. Tout moun ki santi ke nivo koripsyon, nivo medyokrite, nivo favoritism lan, li rive twò wo, fòk nou rejwenn Ayiti Ijans sou Channmas, premye me, lendi k ap premye me a, a 10 è nan maten, pou n fè Leta tande vwa n, pou n fè sosyete a tande vwa n, pou n di nou nou bouke. Mèsi, mèsi anpil. San tranzisyon, nou ret 2 minit la pou n fini. Nou gon gwo pwoblèm la k ap pase la avèk Dorothy Jean Rilien, ki gon gwo pwoblèm avèk Francisco René, ki se yon ansyen komisè. Se sa? Esplike nou nan 2 minit sa k pase, ki pwoblèm ou gen avè l. M salye tout jounalis ki nan radyo Signal FM e avèk tout oditè k ap koute radyo an nan moman sa. E mesye Ki pwoblèm ou gen avè l? Ki pwoblèm mwen gen avèk Francisco René ki pran yon tèren m nan Fermat 45? E kòman l pran tèren an? Se yon gran frè m, manman m bay yon plasman pou fè yon kay. Epi gran frè m nan li menm, li deside pa t ret nan kay la, li vann li avèk Francisco René. Se konsa Francisco René, yon sware, m gen yon gwo apantaj ki vin fèt. Lè m gade nan yon twou, mwen wè se Francisco René k ap fè apantaj. Pandan Francisco René fin fè apantaj, epi kounya, mwen menm, m ale m di lòt moun yo ke m tande gen yon apantaj ki fèt. Bon, sa vle di kanmenm, se yon vòl n ap veye. Epi, lè l vin chèf la, yon maten, 28 septanm 2014, li monte Fermat 45. A 6 è di maten, pandan m soti nan vèy de nwi, li arete m, li arete manman m, li menote nou, li mete nou nan machin nan, li desann avèk nou nan Tomasen, mesye Francisco Rémy. A kisa? Avèk manda, a kisa l arete nou? Li arete nou konsa paske chèf li ye, komisè a. Kòman l arete nou an? Li ka arete nou, epi lè l fini, li mete nou, li mete, sa te 28 septanm 2014. Li arete nou. Lè sa l te komisè gouvènman. Te komisè gouvènman. Li arete nou, li menote nou, li mete mwen menm, manman m, nan Tomasen 25 pou l fè nou siyen papye. Ebyen, pou la dènyè, Francisco René vini l rekipere tèren an, li bare tout tè a avèk tòl. Èske nou te siyen? Li fè, wi, li fin siyen, wi. Paske kat mwen menm, lè yo voye kat. Nou siyen papye ke nou ba l tè. Bon, m pa konn kisa l fè nou siyen. Men nou pa ka siyen, nou pa. Bon, ofèt, poukisa m siyen? Se paske se chèf li ye. Poukisa e jodi a la ou vin avèk Poukisa se jodi a k fè m vin la? M pa t konn, ou konnen vi avèk jan sitiyasyon peyi an ye a, tout kote w pase, bon, tout moun ap ba w presyon. Lè m al nan pakè, pa gen pèsonn moun ki tande m. Chak tan, sa a di w konsa, mwen menm men kisa m ka fè pou ou, m pa ka resevwa w, li di w al Kwadèboukè, e Kwadèboukè ki gen konpetans, lè w ale Kwadèboukè, di m pa ka konekte w avè l. Moun ki te reyisi tande m, se te Mèt Jean Danton Léger. Mèt Jean Danton Léger, li menm, lè l rele l, lè m eksplike Mèt Jean Danton Léger kisa Francisco fè m nan Fermat, Mèt Jean Danton Léger di m, kote pyès tèren yo? Mwen di li la. Li di m konsa, ale pran pyès tèren an, al wetire tèren an. Kounye a, Mèt Jean Danton Léger, letan pou apantè notè bay papye a, pou papye a, pou l te ban m sinyati pou m t al fè travay la, Mèt Jean Danton Léger gentan ale. Mentnan, papye a, l al nan pakè kanmenm, l al pran otorizasyon. Vwala ke se Mèt Camille Rouchon ki se apantè ki pral fè travay la pou mwen. Mesye Francisco gentan pase anba, l al jwenn avèk apantè a, m pa konnen kisa l vle regle, paske li menm li gentan fè papye tèren l pran, paske l bare tout tèren an, e m pa konnen. Depi kilè w gen teren sa, madanm? Gran gran papa m fèt sou tèren an, papa gran papa m fèt sou li, manman m fè m sou li. Se tèren nou. On pati l pran ladan. Antouka, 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 li deja 1 è, se yon dosye n ap gen pou nou envite w ankò pou vin pale plis sou sa. Ok. Piske l deja 1 è. Se yon gwo dosye, Francisco René, ki nan pwosè pou kesyon fonsye, se sa? Avèk Dorothy. Dam nan di Francisco René vòlè tè l. Wi. Se sa l di. Wi. Se yon dosye a swiv wi la. Wi, wi, wi. Komisè di gouvèneman, mèt Ocnam Clamé Dameus, mwen renmen lè Esaïe ap di sa. Te bay tèt li. Sa l te bay. Misyon, Mèt Ocnam, ou te bay tèt ou misyon pou jere kesyon nèg k ap monte sou teren moun. K ap vòlè tè moun. Donk, Francisco René li menm, pa bliye li te komisè di gouvèneman. Donk, jounen jodi a la, dosye a nan men w. E madanm. Fè swivi pou madanm. N ap mete w an kontak avèk komisè gouvèneman. Dorothy Jean Relien. Ok, n ap mete w an kontak avèk. Ok, Caribbean Grill, mesye, nan wout. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil. Sinyal la pou ou. Caribbean Grill, Caribbean Grill, nan wout. E sèl pòtpawòl yo k pale vin pale la pou karavan nan. Yo di yo pa nan sinyal. A pa pòtpawòl yo pase nan tout kote. Sof sinyal. Sa k pase la? Paske yo pa gen anyen serye y ap di. Ou pa di sa. Yo pa vle pèp la konnen sa k Nou pa ka di sa, men kanmenm. Se pa enpòtan. Se byen konte mal kalkile. M panse sa, m panse sa. Ok. Mèsi anpil, wi. Bye bye. Caribbean Grill, mesye, donk deja rive nan radyo a. Al rive. E n ap di mèsi donk a tout staff la, tout ekip la, e ki pote manje. Lendi m a bay ki pote manje pou Signal FM, pou bon siyal. Bon siyal. N ap raple ke Caribbean Grill, li egzakteman antre chez Harry's Restaurant et Domino's. Yo gon kwizin, yo pa itilize kib. Ok? Bon kwizin, bon bagay. Bon wikenn, n ale! Mèsi tout moun. Vous écoutez Signal FM 90.5 en stéréo. La Unibank souhaite la bienvenue aux clients de la Scotiabank dans la grande famille Unibank. Elle saisit l'occasion pour les informer qu'elle assurera désormais la prise en charge des quatre succursales de la Scotiabank à partir du 1er mars 2017. Aussi, la Unibank invite les anciens clients de la Scotia à continuer d'effectuer leurs transactions bancaires dans la même succursale de la Scotiabank qu'ils avaient l'habitude de fréquenter. Ils seront informés de la date qu'ils pourront utiliser les services des 50 succursales de la Unibank. Par ailleurs, la Unibank informe ses clients qu'ils ne pourront pas utiliser dans l'immédiat les quatre succursales de la Scotiabank. Ils seront bientôt avisés de la date à laquelle ils pourront le faire. La Unibank remercie tous ses clients sans distinction de leur confiance et compte sur leur compréhension pour une transition harmonieuse. Unibank, faisons route ensemble. Pour la promotion de vos produits, pour la promotion de vos services, contactez dès maintenant le service marketing de Signal FM. 28 17 05 51, 28 17 05 50, 31 98 65 58, 305 407 21 19. Email marketing@signalfmhaiti.com, groupe signal marketing@gmail.com. Depuis Port-au-Prince, vous écoutez Signal FM. Nous travaillons pour votre satisfaction. Nous vous tenons informés des principaux événements saillants de l'actualité. Nos différents DJ et animateurs vous font vivre les principaux hits, ceux d'hier et d'aujourd'hui. Les histoires chocs, la vie financière, les grands débats, la vie médicale. Signal FM, nous n'avons qu'une mission, vous servir. Et vous servir est un plaisir. Les infos sur Signal. Signal FM présente Signal 13, le journal français de la mi-journée. Les nouvelles nationales et internationales. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue si vous nous rejoignez à peine pour ce journal. Au micro, Yvenson Franck et Rifalda Jean. Bonsoir, Rifalda. Bonsoir, Yvenson Franck. Madame, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à ce journal. À la une de l'actualité, des centaines de marchands ont investi les rues de Pétion-Ville ce matin. L'objectif était d'exiger des autorités municipales un espace pour étaler leurs produits. Une visite hier jeudi du président haïtien Jovenel Moïse dans les cages de poissons au niveau de la Casu. Le chef de l'État promet à la population de construire des infrastructures de base prochainement. Inauguration de la zone franche d'Ignorant à Roche-Blanche dans la commune de la Croix-des-Bouquets hier. Cette zone franche spécialisée dans la manufacture textile devrait créer environ 65 000 emplois d'ici 2018, selon le chef de l'État. Ouragan 1 est le nom d'une nouvelle opération de la PNH lancée le 24 avril dans trois départements du pays, tels l'Ouest, l'Artibonite et le Nord. 3000 policiers sont mobilisés à cet effet. Le ministère du Commerce et de l'Industrie a sorti son rapport hier sur l'enquête réalisée sur la présence de produits alimentaires synthétiques en Haïti. Selon le document, la direction du contrôle de la qualité et de la protection du consommateur du ministère confirme que ces produits à base de plastique ne sont pas importés en Haïti. Pas question de présenter des excuses. Réaction de trois des sénateurs signataires de la résolution condamnant l'arrestation de Guy Philippe, Patrice Dumont, Jean-Hugo Bélizaire et Carl Murat Cantave maintiennent leur position. Le consortium des partis politiques continue de dénoncer l'arrestation de Guy Philippe. Les responsables du consortium déclarent que leur position sur ce dossier ne changera pas. Et le CEP dit attendre le verdict du tribunal fédéral américain le 5 juillet prochain relatif au procès de Guy Philippe avant de prendre la décision d'organiser une nouvelle élection sénatoriale dans les Grand'Anse. Et puis, 3000 passeports en attente d'être réclamés à la direction de l'immigration et de l'émigration. Les directeurs généraux de l'immigration et du ministère de l'Intérieur se félicitent pour l'amélioration de la qualité des services fournis. Signal FM, priorité info. Très heureux d'être avec vous, mesdames, messieurs, pour ce journal rédigé par Tom Dumont, à la technique Yamile Nelson, présentation Yvenson Franck et Rufal Dajan. Voici tout de suite le développement de ce journal. Le président de la République, Jovenel Moïse, s'en est pris hier à ceux-là qui critiquent négativement la caravane changement qui sera lancée dans la vallée de l'Artibonite le 1er mai prochain. Le chef de l'État conseille à tous ses détracteurs de se rendre sur les lieux en vue de comprendre de par eux-mêmes le bien-fondé d'une telle démarche. On l'écoute. De jenerasyon an jenerasyon n ap batay pou rive jodi a nou pa ka kontinye batay ankò. Menm jan m pran desizyon, mwen mete sou pye karavàn chanjman an avèk lidèchip mwen atravè 5, dizon 4 ministè nan peyi a e 2 direksyon ki anndan ministè sa yo. Yonn se ministè travo piblik, dezyèm nan se ministè agrikilti, twazyèm nan se ministè anviwònman, katriyèm nan se ministè defans. De direksyon yo, yonn se ODVA, lòt la se CNE. Se pa lòt moun nou pran deyò ki vin fè karavàn nan. Se menm anplwaye leta yo te konn chita yo pa t ap regle anyen. Menm jan, gwoup chofè k ap gade m la yo, gwoup operatè k ap tande m la yo nan CNE, ki te rele m, ki te di m konsa, Prezidan, nou gen setan nou pa travay. Se pi gwo bagay w ap fè pou nou la. Mwen mande ti gwoup ki pa vle bagay yo ale jan yo dwe ale a, swiv mwen, men pa kanpe anfas mwen. Paske se mwen ki prezidan an. Lè m di yon bagay, m ap fè l. Mwen vle tout moun konn sa. Mwen pa vin goumen ak pèsonn. Men m vin goumen ak lamizè. Mwen vin goumen ak soudevlopman. Mwen vin goumen avèk hing-hang nan. Mwen vin goumen ak divizyon an. Mwen vin goumen ak pote tripotaj sou lòt la. Se ak sa m vin goumen. Mwen vin travay ak tout moun pou peyi ke nou reve a. Peyi ke nou swete kote moun wouj ak moun nwa ka viv ansanm. Moun rich ak moun pòv ka viv ansanm. Moun anwo ak moun anba ka viv ansanm. Moun andeyò ak moun lavil ka viv ansanm. Dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti, yo ka viv ansanm. Se peyi sa a m vin konstwi. E se li m ap konstwi. Et le président de la République, Jovenel Moïse, promet de construire les infrastructures de base au niveau du village Bethel à Ganthier, au profit des habitants de cette petite localité qui n'ont jusqu'à présent même pas un centre de santé pour se faire soigner. Une déclaration faite lors de sa visite dans les cages de réserve de poissons au niveau du lac Azuei. On l'écoute au micro de Pierre-Unique Revanche. Lè w pran responsabilite pou di ou mache nan tout peyi Dayiti, ou fè yon kanpay pou vin prezidan peyi sa a. Volim pwoblèm peyi sa a genyen pou pran responsabilite sa a, fòk ou pa chita nan palè toutan. Fò w vin gade a zye w, fò w vin tande a zòrèy w. Si m pa t vin la, m pa t ap konnen gen 30 kay nan vilaj sa la. Vilaj pi wo a gen plis kay. Men, m pa t ap konnen moun sa yo, lè m gade, lè m ap desann nan machin nan, m mande yonn nan konseye m yo, kote dlo moun yo bwè? Nan gade, l di m gon pwi la. M di, men kote kouran kay yo genyen? Pa gon bout fil, m pa wè. M mande kote yon blòk sanitè, si moun yo bezwen fè bezwen yo, si moun yo, lè yo bezwen benyen kote, m pa wè. M pa wè sa yo. Sa vle di si m pa t vini, m pa t ap konn sa. Se paske m mache, m vini, m wè l ak zye m. Mwen fin wè yo avèk majistra, avèk depite a. Nou pral travay pou ke moun ki rete nan vilaj sa yo se moun menm jan avèk mwen yo ye. Se moun menm jan ak gwo ofisyèl sa yo ki vin la nou ye. M pral travay avèk majistra a, avèk depite a, pou ke m pase enstriksyon bay premye minis lan, minis ki konsène yo, direksyon dekonsantre ki konsène yo, pou ke travay sa yo, yo fèt, pou ke vilaj la, menm jan jodi a, n ap monte yon pwojè jis Lèziwa pou nou mete kouran nan Lèziwa avèk solèy, avèk van, san gaz. Mwen menm, m pral travay rapidman pou ke nou menm nan vilaj sa a, bezwen primè sa yo, sa k rele dlo potab, elektrisite, pou n ka jwenn ni touswit. M ap rete an kontak a depite a ke nou pale souvan. Fò m di nou, moman sa a, peyi Dayiti gon chans, gon moun ke Bondye chwazi mete nan tèt peyi a ak pèp la, ki prezidan jodi a, ki pa vin goumen a pèsonn. Depite a nan lòt pati, mwen menm mwen pa nan, m pa t sou menm pati ak li. Men jodi a fò n kolabore ansanm. Il faut dire que le président Jovenel Moïse a procédé ce jeudi à l'inauguration de la zone franche d'Ignorant à Roche-Blanche, commune de la Croix-des-Bouquets. Cette zone franche, spécialisée dans la manufacture textile, devrait créer environ 65 000 emplois d'ici 2018. Signal 13. Autre dossier, le sénateur Jean Rigaud Bélizaire, l'un des instigateurs de la résolution prise au Sénat de la République condamnant l'arrestation de Guy Philippe, s'est dit ébahi de la correspondance des quatre sénateurs de l'opposition, dont Evalia Beauplan et Nenel Cassy, qu'il qualifie de lâches, en exigeant des excuses publiques alors qu'ils n'ont même pas été présents lors de cette séance, précisant que la résolution a été prise pour condamner la forme de l'arrestation du sénateur élu de la Grand'Anse, Jean Rigaud Bélizaire, indique qu'il n'est pas question pour ses collègues de présenter des excuses à quiconque. Les détails avec Jean Rigaud Bélizaire. Mwen, lè m t ap tande lekti e lèt kat kòlèg yo, ke m respekte, m te vrèman etone, paske pami kat kòlèg yo, te gen de, se de absanteyis total, ke m konsidere kòm de lach, se senatè Beauplan e senatè Nenel Cassy. Depi m rantre nan palman an, sou kat la, gen de lòt ki konn vin nan seyans. Men mwen menm, sa m panse pou nou gade, m renmen lè moun gen kouraj. E m te wè, pa egzanp, yon entèvansyon kòlèg Cheramy, e lè prestasyon sèman senatè Sildor. Paske senatè Sildor pa t nan menm pati politik avè l, li te kontante l, li te gen yon katab nan men l, li te gen mezi dosye pou l te pwouve ke senatè Sildor se te yon sitwayen ki te gen nasyonalite kanadyèn. Men lè mwen menm ki soti nan Grandans, jiske Ozabriko ki pa konn twòp bagay nan peyi a, m pa konn al nan peyi etranje, m pa viv la, m te di senatè, m ka vote kont e prestasyon sèman senatè Sildor, si e sèlman si ou vini avèk dè prèv pou montre m pa A plis B ke senatè a gen doub nasyonalite. Li te di mwen menm m gen dosye la, ou mèt tann, ou mèt tann, ebyen jiskaske prestasyon sèman te fèt, li te ale. Mwen menm se jan de lach, m kwè Ayiti pa bezwen yo. Oubyen moun ki gen kouraj. Sa pou yo te fè, se nan seyans lan pou yo te vini. Yo pa gen seyans pou te al fè an kachèt, paske mwen m pa t wè yo nan seyans lan. E dayè m ap di w, mwen menm m kwè ke yo te gen yon bagay pirman politik y ap regle, pa bliye, e senatè Guy Philippe, an 2004, li te patisipe lan yon batay politik kont Lavalas. Donk tout pozisyon ke senatè sa yo te pran, li te rantre lan kad yon konfli politik yo t ap rezoud. Pozisyon yo pa t eliside pèsonn, e mwen menm tou, antanke senatè eli sou menm banyè politik avèk senatè Guy Philippe, yo pa t pèmèt mwen wè klè tou. Yo mande w pou fè ekskiz piblik a nasyon ayisyèn. Mwen panse ke senatè yo te vote yon rezolisyon, e m kwè gen anpil sitwayen, petèt ekskize m, ou menm osi de la près, petèt nou pa pran tan pou n li rezolisyon an. Nou menm nou te gade la forme de l'arrestation, piske lalwa ayisyèn etabli kòman pou fè yon arestasyon. Premyèman, yo di w ke fò w prezante manda a sitwayen ke w vle arete a. Nan arestasyon sa a pa t gen manda. Dezyèmman, nan atik 41 konstitisyon an, li di klè, okenn Ayisyen pa dwe depòte. Nou menm nou pa ka, nou pa nan kè pèsonn. Efektivman, mwen pèsonèlman, m fè kanpay elektoral ansanm ak senatè Guy Philippe, men mwen menm m pa ka di w egzakteman kiyès ki lan fon kè l, ki aksyon ke l te pwodui nan tèl moman ou pa tèl moman. Nou t ap fonksyone ak senatè Guy Philippe, se zanmi m, m kapab di w sa, nou menm nou pa pral renye zanmi yon moun, ou pale ak moun nan, men gen de bagay lan vi yon moun, menm lè l zanmi w, ou pa konnen. Lè w zanmi yon moun, sa pa di pou otan ou konn tout sa k ladan l. Pa egzanp, pa egzanp, pa egzanp, tout moun konn di tout bagay de moun anndan peyi a. E l'aveu, c'est le maître des preuves. Se apati de ave l fè a ke mwen menm pèsonèlman, m vin konnen efektivman tout sa ki t ap di yo se laverite. M pa sezi piske lòm ka fè tout bagay. Pa egzanp, mwen m ka avè w chak jou epi gen de konpòteman w genyen ke mwen m pa janm rive desele l lakay ou. Si m te gen pou m te pran rezolisyon jodi a, si arestasyon an te fèt lan menm fòm nan, ebyen, m te gen dwa pran yon rezolisyon pou m di ke m kondane forme de l'arrestation, men dans le fond des choses, mwen m pa ta pral avanse e m ap di w sa, au moment du vote de la résolution, mwen m te pran laprès pou m te di ke nous n'allons pas nous prononcer sur le fond de l'affaire, paske se sèlman senatè Guy Philippe ki kapab reponn de akizasyon yo fè de li. Frè l pa ka reponn pou li, sè l pa ka reponn pou li, kouzen l pa ka reponn pou li, madanm ni pa ka reponn pou li. Se li menm ki kapab di efektivman èske l koupab, èske l pa koupab. Pa gen kesyon pou prezante eskiz. Mwen kwè jiska jodi a, senatè Guy Philippe fè on ave, li di ke l koupab, jiska prezan poko okenn desizyon de jistis ki pran. E le 5 jiyè, apre desizyon jistis, lè sa a nou pral konnen èske li kondane a on pèn afliktiv e enfamant. Mwen kwè ke nou bezwen gen 3 senatè o nivo di Sena. Depi ke gen yon desizyon ki pran ki kondane kèlkeswa senatè de la Repiblik anndan paleman an a on pèn afliktiv e enfamant ki kontrè a konstitisyon repiblik la, m kwè ke il est de bon droit ke konsèy elektoral la pran desizyon pou yo fè eleksyon pou ranplase senatè. Le sénateur Calme Murat Cantave confirme la révocation de son visa. Il dit avoir été informé par le consul général des États-Unis en Haïti. L'élu qui se dit n'est pas ébranlé par cette décision indique qu'il n'a aucun regret d'avoir voté la résolution. On l'écoute au micro de Josué Lexidor. Yo pa koupe viza pou Senmak, pou Vèrèt, pou Ènri, pou Ansouj, pou Grann Salin. M ka rantre nan lakay mwen jan m vle. Efektivman, viza m koupe depi prèske 2 mwa edmi. Men m pa janm plenyen de sa. Paske mwen menm, mwen kwè ke depi viza m pa koupe pou m antre Latibonit, m pa gen pyès pwoblèm. J'ai été appelé par l'ambassade e ki fè m konnen ke viza m koupe, n'est-ce pas? Et ensuite j'ai eu à faire une interview avec le consul général de prèske 3 a 4 minit ki di m ke viza w koupe, bagay sa yo. M di l bon, pa gen pwoblèm, je veux seulement voir la. J'ai demandé la raison, mwen di yo mwen menm m pa bezwen konnen, viza a pa enterese mwen. Sa ki enterese m se lakoz. E yo di m yo pran mezi, yo ban m koz, yo pa konn koz la. M di bon, ok, restons-en là. Yo te mande m pou m ekri pou m wè si m ka remande yon lòt viza ankò, m di ça ne m'intéresse pas, ça ne m'intéresse pas, tout tan m pa jwenn koz la, mwen p ap ekri. E m ap di nou ke m santi m alèz lakay mwen. M se yon palmantè, m gen dwa itilize vwa m pou m defann tout sa m konnen ki konstitisyonèl. l lakay mwen, e tan ke m egziste antan ke palmantè, m ap toujou defann tout sa ki konstitisyonèl lakay mwen. Nous autres, nous étions au niveau de la forme. Au niveau de la forme, l'arrestation, kèlkeswa rezon, toujou rete ilegal e arbitrè, paske li fèt en dehors, je dirais, des rôtis de la Constitution. Li plede koupab, sa se le fon. Mwen menm, m pa konnen ki ak Guy Philippe poze. Li poze yon ak, pa egzanp, li rekonèt li poze ak li a, trè byen. Men on n'était pas là. W ap wè nan rezolisyon an, nou konbat, nou di ke tout sa ki gen rapò avèk afè dwòg, blanchiman lajan, nou pa ladan l. Nou di sa nan rezolisyon an. Men nou di, non, senatè sa yo, yo kote pa yo, yo pa t vote pou la rezolisyon. Pa gen pou m kòmante sa yo di a. Sa se, m pa gen pou m kòmante sa yo di a. Sa se pozisyon pa yo antanke palmantè. Men la sèl choz ke m ap di, jiskaprezan, nou pa gen pou nou mande padon avèk pyès moun sou rezolisyon ke n te fè a, paske nou rete kwè ke rezolisyon li gen byen fonde l, li gen rasyonal l, paske nou te fè rezolisyon sou la fòm. Nou p ap dakò kèlkeswa peyi a vin arete kèlkeswa sitwayen ayisyen an en dehors des rôtis de la Constitution, en dehors des rôtis de la loi, anndan peyi nou an. Si gen pou nou pran yon lòt rezolisyon konsa ankò, n ap pran rezolisyon ankò, paske rezolisyon an li konfòm aux stipulations de la Constitution. Nous avons posé cet acte pou ke nou make tan nou. Nou poze ak sa pou nou fè tout moun, tout peyi konnen ke n ap kopere avèk yo, men se an granmoun n ap kopere avèk yo. Nou se yon palman, nou se yon sena, nou granmoun, nou pa ret avèk pyès peyi. Nou fè entèvansyon sa, nou vote rezolisyon pou nou di ke kèlkeswa sitwayen an, se pa Guy Philippe sèlman, ikonpri ou menm kòm jounalis, ikonpri nou menm ki la kòm jounalis, nenpòt ki moun ki vin antre, ki vin arete nou sou baz on trete ki an desa, ki anba on konstitisyon, Sena ap toujou debou pou l entèveni epi pou l fè de rezolisyon pou l di ke l pa dakò avèk stil de ak abitrè, ilegal sa yo ki pran an maj de la konstitisyon. Poukwa nou pran on ak ki legal, on ak ki konstitisyonèl? Si on moun di m ke rezolisyon an pa konstitisyonèl, m ap dakò avè l. Men, tout done pwouve ke l'acte que nous avons posé, la résolution que nous avons prise, se yon rezolisyon ki konstitisyonèl e pa gen youn nan moun ki te vote yo k ap fè retrè, ni k ap gen regrè. E si gen pou repwodui ak sa ankò, fè rezolisyon ankò, n ap refè l ankò. Dossier sécurité, l'Ouragan 1 est le nom de la nouvelle opération lancée par l'institution policière. Elle vise notamment à réduire les actes de banditisme à travers le pays. Selon Garry Desrosiers, cette opération va s'étendre sur trois départements, à savoir l'Ouest, le Nord et l'Artibonite. Elle concerne aussi la sécurité du président de la République dans le cadre de ses caravanes à travers le pays. On l'écoute. Lapolis nasyonal lanse operasyon Ouragan 1. Objektif operasyon an se bese to kriminalite an, meyè vizibilite kouvèti teritoryal yo, epi mete bandi yo hors d'état de nuire. Gen 3 faz operasyon sa ap gen: prevansyon, kòlèk denfòmasyon, mise en place des opérations ciblées. Kouvèti se zòn ak karaktè touristik, patwouy, l ap patwouye jisteman mache yo, gar yo, stasyon veyikil, moto, kamyonèt. Inite espesyalize ki mobilize nan operasyon sa a se BIM, udmo, BOIT, Politour, Polis Kominotè, DCPR ki se sikilasyon, CIMO e SWAT ap an rezèv. E bilan, paske operasyon sa kòmanse depi madi, nou gentan sezi 89 moto, gen 6 veyikil ki konfiske, gen 12 arestasyon ki fèt e gen plizyè veyikil ke nou detente ki pa t an règ avèk règleman sikilasyon yo. Et le porte-parole adjoint de la police nationale d'Haïti, Garry Desrosiers, a réagi jeudi à l'assassinat des cinq adolescents dans la commune de Carrefour mardi soir par des individus non identifiés circulant à bord d'une moto. Une enquête est déjà diligentée en vue d'identifier et appréhender les coupables, a affirmé Garry Desrosiers au micro de Jos Varin. N ap di ke pou ensidan malere ki te pwodui Kafou nan zòn Wane 95, nan Bwochèt 95, ankèt la l ap kontinye o nivo de la Direction centrale de la police judiciaire, ki se antite ki la jisteman pou mennen ankèt lè gen mò dòm. N ap raple, se 5 minè ki asasine pa 2 bandi ki te sou moto, ki stasyone moto a kèlke pa, epi a pye, yo tire an direksyon de minè sa yo. Non yo se Evens Lafleur ki genyen 16 an, Robens Lafleur ki genyen 16 an, Robenson Lafleur ki genyen 16 an, Surin Steve ki genyen 15 an, Gregory Insikoli. Avèk tou on lòt jèn ki li menm k al pran swen lopital. Se yon sitiyasyon ki preyokipe nou e n ap travay e kote espas sa ke nou ye la a, se espas jisteman ki ap travay sou kontwòl motosiklèt yo e pou ke jisteman nou kapab arive epengle moun ki fè krim sa a sou 2 minè ki te nan katye lakay yo. E n ap mande popilasyon an nan sans sa kolaborasyon, paske pa t gen lapolis sou plas. Se sèten se popilasyon an, moun ki t ap swiv sèn nan ki pou ede nou jwenn e idantifye bandi yo. Concernant l'incident survenu au Palais national dans la nuit du 21 au 22 avril dernier, lorsqu'un intrus vêtu d'uniforme de police est pénétré dans les locaux du Palais national, l'institution policière, par l'entremise de son porte-parole Garry Desrosiers, a apporté jeudi certaines explications. Pour le moment, 22 agents de l'USGPN et d'autres unités affectées au Palais national sont placés sous le contrôle de la DCPJ en vue de faire la lumière sur ce dossier. Le concerné, un jeune garçon âgé de 20 ans, est actuellement en interrogation, a poursuivi Garry Desrosiers. E sitiyasyon jisteman k ap fè tansyon, se ensidan ki rive o nivo Palè Nasyonal la, dans la nuit du 21 au 22 avril 2017, 3 zè di maten. DCPJ ap tande chak moun nan kad operasyon sa a, endistenkteman, kèlkeswa fonksyon moun nan e grad moun nan o nivo lapolis k ap travay o nivo USGPN e 4 tim USP ap tande moun. Deja, gen 22 polisye ke yo tande, plis konsène a ki se Danias Pierre Louis ki nan ventèn li, ki eksplike se Kwadèboukè misye ap viv, se la l rete, se la l fèt. Li pran bis, li mete l devan Madan Kolo e a pye l ale nan Palè Nasyonal. Nou, yo te jwenn misye, yo metrize misye nan areya biwo prezidan an, nan zòn Pègola. Alò, pou le moman, y ap fikse responsabilite yo, paske se yon zòn pwoteje, gen plizyè pòs pou jwenn pou antre kote sa a ke yo jwenn endividi sa a ki te ame, donk galil e zam nan te pratikman fonksyonèl paske te genyen katouch e o kanon. DCPJ ap fè tout sa ke ki depann de li pou l jwenn kòman misye fè antre, kiyès ki entwodui l anndan Palè Nasyonal e fikse responsabilite yo, e kèlkeswa moun ki gen pou wè ak sa k te rive sa, lapolis ap pwosede arestasyon e kondui yo devan lajistis. Dans un instant, les infos sur Signal. Paul, kote w prale prese konsa a? Monchè, mwen pa kapab ankò, m pral pran yon nimewo nan Natcom. M konprann ou, m anvi fè sa tou wi. Men m pè pèdi nimewo m nan, m gen lontan. Non monchè, wè kounya, depi w al nan Natcom ak nimewo nenpòt lòt operatè, y ap ba w menm 4 dènye chif yo nan yon bon nimewo Natcom. E si nimewo sa a pa disponib? Pa disponib, y ap chèche l pou ou jiskaske w jwenn sa w renmen an wi. Sa w di m la, ban m al pran nimewo Natcom nan. Anplis de sa, y ap ba w yon sim 4G LTE gratis pou teste. Epi, y ap tou ba w li ak 2 jiga male. Oh, Paul, apa w ale kite m? Ret tann mwen monchè. Tèm ak kondisyon aplikab. Natcom, the future is now. Let's go. Waouh, ma Toyota est fantastique! Ayiti. Ah wi, e se tout peyi a ki konn sa. Paske kèlkeswa moun nan, depi l vle achte yon bon machin, premye chwa y ap konseye l se pran yon Toyota. Pa gen dout nan sa, pwen final. Et toute Toyota se trouve à la Inauto SA. Ainsi, pour mieux satisfaire sa clientèle, la Inauto SA ouvre pour le plaisir de tous un tout nouveau showroom Toyota. Toyota. Yeah! Un showroom flambant neuf et moderne, rien que pour vos Toyota Land Cruiser, Prado, RAV4, Hilux, Hardtop et plus encore. Situé au numéro 25 sur la route de Delmas, la Inauto permet à sa fidèle clientèle d'être encore plus proche de sa compagnie et rend le service plus dynamique et plus accessible à tous. C'est normal, Inauto a pensé pour client li yo, et je vous assure que c'est la raison pour laquelle tout le monde confirme que leur Toyota est fantastique. Konpè Jako vin gad on koze, e pa moun pran ak ti mako. M voye l achte yon bwat dantifris vè pou mwen nan tan modèn sa, epi gad ak kisa l tounen. Mwen pa konnen non. Lè timoun pa gen tande, fò w byen esplike sa w voye l al achte a pou pa pran nan mera. Ti Mako, vin jwenn mwen. W ap pran pat dantifris sa, w ap pote l tounen kote w achte l la. Wi konpè Jako. Tande Ti Mako, sa nou voye w pran an, se pat dantifris Clean and Fresh vè la. Li fasil pou w rekonèt paske si w mete l akote lòt pat vè yo, w ap wè Clean and Fresh vè la se li ki pi gwo. E mete sou sa, sa k pèmèt ou idantifye l pi byen, pou pa fè erè, Clean and Fresh vè la vini ak yon ologram sou li. Ologram wi, ou tande, Ti Mako? Ou konnen, nou pa ka jwe ak sante bouch nou. Rezon ke w ap wè ologram sou pat Clean and Fresh vè la, se paske li sètifye pa tout gran laboratwa kòm on bon pat. Clean and Fresh vè se yon jèl vè ki efikas anpil. Li konbat kari, li fè dan w blan, li gen anpil mant ki ba w on bon alèn e li rezoud tout pwoblèm jansiv ou an mwens ke 2 semèn. Se pou sa tout dantis rekòmande Clean and Fresh vè. Bon, Ti Mako byen tande, kounye a devan. Wi, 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 m ap kouri vit, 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 vit. Plus haut, plus loin, plus fort. Signal, une radio haïtienne équilibrée. Signal 13. Bienvenue dans la seconde tranche de ce journal. Comme annoncé en titre, des centaines de marchands et marchandes ont investi les rues de Pétion-Ville aujourd'hui devant les locaux de Radio Télé Signal. Elles en ont profité pour exiger des autorités municipales un espace pour étaler leurs marchandises. Écoutons-les. La ministre de la Santé publique et de la Population, Marie Greta Roy Clément, était au Parlement jeudi pour répondre à l'invitation de la Commission santé du Sénat de la République. La titulaire du MSPP a présenté entre autres par devant cette commission l'état des lieux de son ministère ainsi que son plan d'action pour les 6 prochains mois. On l'écoute au micro de Josué Lexidor. Nou te teni a gen asiz sa a pou nou ka konnen egzakteman, aprè prè de 1 mwa ke nou gen yon minis nan ministè la, kòman sitiyasyon an ye, quel est l'état des lieux, quel est le relevé de la ligne de base pou ke jisteman nou kapab evalye minis la aprè 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 1 an. E nou te teni tou genyen sa nou rele le plan opérationnel du ministère pou nou konnen ki aktivite ke minis la prevwa fè e konbyen aktivite sa ap koute Èske ministè a gen mwayen politik? Se sa k fè ke jodi a, nou te chita avèk minis la otou de kesyon presiz sa yo, l'état des lieux du ministère et aussi le plan opérationnel. Nou pwofite okazyon an pou nou te soulve kèlke kesyon sansib, tankou les hôpitaux départementaux ki tonbe, la question de salaire des employés ki pa ajiste, alò ke gen des promesses ki te fèt, e gen grèv nou konnen ki te fèt, e gen grèv ankò ki ka anonse ankò. Donk, nou te ajite tout kesyon sa yo avèk minis la, e akote de sa, genyen des spécificités, anfèt, an tèm de kesyon, nèspa, ke nou te poze sou le budget. Prezidan te pwomèt ap gen yon augmentation du budget de 100 pou 100, de 4,7 nou t ap pase a 10 pou 100. E nou vle ke pou yo fè ogmantasyon bidjè sa, paske sektè sante a, se yon sektè ki maltrete, se yon sektè ki abandone, e griy salaryal ministè sante a, se li ki pi ba, avèk pa edikasyon an. Nou vle ke atravè bidjè yo, dezòmè, gen antite ministeryèl yo chita avèk nou o nivo de palman pou ke ansanm, de commun accord, nou kapab adrese kesyon salè anplwaye sante piblik e, poukwa pa, si m fè yon ti ekstansyon, anplwaye edikasyon nasyonal yo, nèspa, les professeurs, particulièrement les enseignants, pou ke nou kap rive amelyore sitiyasyon yo, ensite yo pou yo travay davantaj e pèmèt ke nou kap rive a yon sistèm ki vrèman fonksyone, paske sistèm nan sipoze bati autour de la population, men li sipoze bati tou autour des ressources humaines. L'Association pour la promotion des familles haïtiennes, Profamil, a organisé un atelier de travail sur deux projets relatifs à la maladie Zika et à l'avortement. Selon le directeur exécutif du Profamil, Gianni De Castro, ce projet vise à sensibiliser la population, spécialement les femmes enceintes, sur les risques liés à la maladie Zika. Une enveloppe de 240 000 dollars américains est disponible pour ce projet, démarré en 2016 et qui prendra fin ce mois d'avril. On l'écoute. E jodi a la, Profamil ap fè yon atelye k ap mete sou tab la tout rezilta aktivite 2 pwojè ke nou mennen pandan ane 2016 la, ki se yon pwojè Zika avèk yon pwojè sur avortement. Pwojè sa yo finanse pa des organismes internationaux, sitou l'IPPF, International Planned Parenthood Federation, avèk yon pwojè dan UN FP 2020, avèk sipò Bloomberg Philanthropies. Pwojè sa yo, jodi a la, n ap montre, n ap pataje avèk diferan aktè e popilasyon an, kisa ke nou reyalize e ki enpak ke pwojè sa yo genyen atravè tout rezilta ke nou genyen lan pou peryòd lan. Pwen de vi bilan, nou, pa rapò a diferan pwojè yo, dabò m ap pale de pwojè Zika a, nou vin genyen an tèm de rezilta plis de 100 000 fanm ki touche pa mesaj yo. Nou genyen 173 pèsonèl kominotè ki resevwa fòmasyon nan otou de pwojè Zika a. Nou vin genyen atravè klinik mobil ki finanse pa pwojè sa yo, de pèsòn ki benefisye de méthode de longue durée. Méthode de longue durée définitive yo, vazektomi, ligature des trompes, ou gen pou wè chif yo klè. Nou genyen yon karantèn ligature des trompes ki fèt, nou gen 13 vazektomi ki fèt, nou gen plizyè, dè dizèn e dè dizèn de pèsòn ki ont reçu des services nan kad pwogram espesifik Zika a. De pwojè sa yo, finansman yo a otè de antre 240 000 dola ameriken sur un an. E nou pa fè deteksyon maladi Zika an Ayiti pa rapò a pwojè sa a. Se te sitou mete aksan sur prevansyon pou nou pa tonbe lan ka de pozitif. Donk, ide a, se te sitou fè de. Et la International Development for Knowledge and Trade, INCSA, en association avec la National Telecom SA, Natcom, a lancé officiellement jeudi sa bolèt électronique dénommée Bolèt Pi Pré. Jeudi, sa bolèt électronique dénommée Bolèt Pi Pré, ce nouveau jeu révolutionnaire la bolèt traditionnelle, a renchéri l'un des responsables de la IDCA, Stéphane Sanon, qui du même coup a fait savoir que les amateurs de bolèt bénéficieront de multiples avantages. On l'écoute au micro de Jos Varin. Isi, Bòlèt Pi Pre, kisa li ye? Li se yon pwodui IDCAT, nan patenarya avèk Natcom. Se sa Bòlèt Pi Pre a li menm li ye. Se yon pwodui IDCAT, International Development for Knowledge and Trade SA, nan patenarya ak Natcom, ki pote pwodui sa pou nou ke nou menm n ap lanse jodi a, Bòlèt Pi Pre. Kisa Bòlèt Pi Pre a ye? Se yon jwèt bòlèt elektwonik ou kapab jwe sou tout telefòn Natcom. Bòlèt Pi Pre se yon jwèt elektwonik Ou kapab jwe sou tout telefòn Natcom. Poukisa m pa di sou telefòn Natcom ou? Se paske ou ka pa gen telefòn, men depi gen yon telefòn Natcom kote a, ou pa gen pwoblèm, w ap kapab jwe bòlèt pi pre. Ann avanse pi devan. Ki objektif Idekat genyen avèk pwodui sa ke li menm l ap vann nan, ki se bòlèt pi pre? Li rann jwèt la pi aksesib. Sa ke n ap pale nan aksesibilite bòlèt jodi an avèk bòlèt elektwonik ke nou menm nou rele bòlèt pi pre, se ke ou p ap bezwen deplase pou ale kay yon konsesyonè oubyen kay yon machann bòlèt nan bòlèt tradisyonèl lan. Ou kapab sèlman rete lakay ou avèk telefòn ou, ou jwe bòlèt pi pre. Un partenariat salué par la responsable des relations publiques à la NATCOM. Selon Emma Laham, tous les amateurs de borlette peuvent profiter de ce nouveau produit qui offre de multiples avantages, néanmoins qu'ils disposent d'un téléphone abonné à la NATCOM. Emma Laham, elle était au micro de Jos Varin. La Nationale Télécom SA est très heureuse et enthousiaste d'annoncer à la population en général et aux amateurs de borlette en particulier son partenariat avec la IDCAT pour son dernier lancement de produit Borlette Pi Pré qui va révolutionner la manière dont les gens jouent à la borlette en Haïti. Borlette Pi Pré, à la différence typique de la borlette habituelle, est une nouvelle marque de produits fascinant que tout joueur détenteur légal d'un téléphone et d'un numéro attribué par la NATCOM peut jouer en toute sécurité et en privé à partir de son téléphone portable, n'importe quand et n'importe où en Haïti. À partir d'un short code utilisé à cet effet, les abonnés de la NATCOM peuvent profiter de la loterie mobile pour tenter leur chance, car Pi Pré offre aux clients la possibilité de gagner même lorsque les chiffres choisis ne sont pas tirés. Comme l'indique le nom Pi Pré, Borlette Pi Pré crée deux autres catégories de gagnants proches. Ces gagnants proches sont des joueurs dont les numéros choisis se trouvent placés soit dans une extrémité, soit dans l'autre du numéro gagnant. En tant que leader en technologie de télécommunication et un pionnier dans l'innovation, la Nationale Télécom SA propose à notre partenaire IDCAT notre soutien à ce nouveau produit rénové dont la mission est de faire gagner plus de joueurs avec la devise Genyen pi souvan. Dernier rappel des titres de l'actualité. Le président de la République a visité ce matin GS Industries et la brasserie La Couronne à Sarthe. Jovenel Moïse en a profité pour se rendre à l'autorité aéroportuaire nationale. Des centaines de marchands ont investi la rue de Pétionville devant les locaux de Radio Télé Signal. Elles en ont profité pour exiger des autorités municipales un espace pour étaler leurs marchandises. Ouragan 1 est le nom d'une nouvelle opération de la PNH lancée le 24 avril dans trois départements du pays, tels Ouest, Artibonite, Nord. 3000 policiers sont mobilisés et déjà 12 arrestations sont enregistrées dans le cadre de cette opération. Le ministère du Commerce et de l'Industrie a sorti son rapport jeudi sur l'enquête réalisée sur la présence de produits alimentaires synthétiques en Haïti. Selon le MCI, il confirme que les produits synthétiques ne sont pas importés en Haïti. Pas question de présenter des excuses. Réaction de trois des sénateurs signataires de la résolution condamnant l'arrestation de Guy Philippe, Patrice Dumont, Jean-Hugo Bélizaire et Carl Murat Cantave maintiennent leur position, un engagement qui a coûté la révocation de son visa. Et le consortium des partis politiques continue de dénoncer l'arrestation de Guy Philippe. Les responsables déclarent que leur position sur ce dossier ne changera pas. Et puis le CEP dit attendre le verdict du tribunal fédéral américain le 5 juillet prochain relatif au procès de Guy Philippe avant de prendre la décision d'organiser une nouvelle élection sénatoriale dans la Grand'Anse. 3000 passeports en attente d'être réclamés à la direction de l'immigration et de l'émigration. Les directeurs généraux de l'immigration et du ministère de l'Intérieur se félicitent pour l'amélioration de la qualité de service fournie. Fin de ce journal, merci à vous tous de l'avoir suivi. Dans un instant, la rubrique sportive. Bonne fin de journée, bon week-end, bon week-end, Falda. Bon week-end, Evenson Franck. Madame, Monsieur, merci d'avoir été des nôtres. Nous vous souhaitons de passer un très bon week-end. wikenn sou Signal. Bravo pou sa k ap travay. An, blan sa a tounen ankò? Eben, blan sa a se yon pongongon. Ayisyen, m konnen nou pa gen memwa. Reflechi byen, wi. Se Joel ki se premye shipping nan New York ak Elizabeth New York Shipping kounye a ki rele New York One Terminal, wi. Gran chat. Se chat gri l vle di an kreyòl, wi. Se soumaren. Lè l plonje ak machin ou, li leve nenpòt ki kote. Men si chans pa w, li leve ann Ayiti, ou bon. Men si l al leve Ondiras, Kolonbi, Paragwe, ou pran nan zizirit. Pou machin ou, kamyon, vwati, konntenè pa pèdi, se ba li nan New York One Terminal, Elizabeth New York Shipping ak Joel Bonomèt. Ak sa, machin ou p ap bwè dlo soumaren. Blan mete de aborijèn sou bato a pou reprezante l. Nèg sa yo pa konn naje non. Si machin ou tonbe nan dlo, li p ap ka fè anyen pou ou. Pito w leve machin ou anlè, si l koke, w a dekoke l. Men si l plonje anba lanmè nan soumaren, se mèt a gwe pou rele wi. Rele Joel Bonomèt, New York One Terminal, nan 201 435 15 70. An, blan dekostonbre nou, li tounen n pa di l anyen. Men si e te Joel, nou ta mande pou n pann li. Antouka, ki valantman arive sûrement. Machin ou pou li vann Ayiti, kè poze, ba li nan New York One Terminal. Rele Joel, 201 435 15 70. Pou pote yon solisyon fas modènizasyon.